nan kè m, men ou pa t konprann sa. Je m te kale, ou mennen m nan fènwa. M plede fè tout depans, m fè tout sa k esansyèl pou m fè w plezi, men nan kè w te gentan gon lòt chwa. Ou konn tout sa m ap regle, m te fè w alèz nan tout sans, men m fini pa regle. Emma, m ap prezante w Lion. Lion, m ap prezante w Emma. Lion? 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 Sa yo menm? Sa n fè la menm? Sa n fè la? Mezanmi m ap konprann li wi. Sa l ye pou ou? Mennaj mwen. Sa l ye pou ou? Manti. A ki sa kòmanse ap fè m la menm? Li pa bon. Emma monchè. Ey, a ki sa kòmanse ap fè m la? Oh, men blofè a. Yo! Conviction Beat. E pa dat m ap chache la non, bòs papa. A kote se li kache? Yo, kòman jere tout bagay li? Ok. Yo, man. Yo, poko m pa kwè Djaman pral fè flay la non, man. Misye pap fè flay, paske m konte sou misye. Misye, depi lè ou te fin rele m bagay sa, m di misye sa, misye te vin annik vire epi t al benyen. Yo, bon m di w, sa k fè m di w sa mwen menm. E jan Djaman t ap plenyen an. Bon, ou konnen, ah, men sa ladan l tou. Mwen rete kwè misye ap byen pase. Si se pou byen pase, misye ap pito byen pase deja. Yo, kounye a m pale konsa menn. A vrè menn, m al nan inivèsite a baz. Timoun ap mande m pou anpil wi menn. Djaman menm yo, yo wè l menm, yo pa wè w menm non menn. Sa k pase menn, ou bay vag? Baz, m pap ba w manti. M t al nan pwogram tou depi mwen la misye, kòb la pase byen rapid. Kòman sa, kòb la pase rapid? Kòb papa m te voye m al peye yon afè, l pase. Ah mesi, ah mesi, bon m di nou si se konsa li pa bon si youn nan nou pa ka fè moral pou lòt. Si Djaman pa ka di w Marvens tèl kòb pa depanse l. Kote w pral la? Kote sa w gen la? Kote w pase? Ah ki bagay sa fè la? Ah ki bagay sa fè la? Bon m al pale avè l. E si w Bon m al pale avè l. Ou pral pale avè l? Kèt. M di w bon m al pale avè l. Ebyen al pale avè l. M ta pral pale avè l menm. M pa bezwen kouri. Je chèch. Vin pale. Vin pale. Paske ou vle pale, w ap pale ansanm avè l? M mèt pale wi. M pa t lage m. M kite l wi, m kite l wi, m kite l wi. Bon pwoche kote l tonnè. Vin pale tifi. Poukisa pou sa m fè w? E pa zanmi m a tout mwen ye. Poukisa w ap fè m sa w fè m yo la? Bway dyaman youn pa ka fè moral lòt. Nou tou lè de nan menm sak. Yo, trip la bon tou wi papa. Dèfwa gen de strès ou gen nan tèt ou frè. Baz, banm fè w konprann. Se yon gwòg ki pou voye w ale, yon kote pou w ale pou al. Yo, sa w di a pa manti non. Mwen menm si mwen menm ki tap jwenn yon moun ki pe pou peye lekòl pou mwen konsa baz se fèt m tap fè. Edikasyon primòdyal. Yeah, se li k avan men ou konn Vwala. Donk si w wè yon paran asepte peye yon lekòl pou timoun, kòmsi l pa rete nan sèlman ba l manje sèlman, donk fò w gad paran sa gwo. Ou jwenn papa w ki lòt bò k ap voye kòb pou ou. Ou konprann? Pou al nan inivèsite. E pa baz non. Pou al nan inivèsite, so gad sa w ap fè l. Ou konn sa fè m pa fin avè w la? Paske la an nou an te la. Gade, lè w wè mwen tak dlo sot nan je w, ou bon sonje chèch la vò sot andeyò wi tifi. Sa sa? Ou wè Layann, le jou m ta kont w ap pale a Layann, oubyen m ta wè w pwoche kote l, m ap pran w la. La, m ap pran w. Ou wè sa m di w lan? E pa li menm ki te vin pale avè m, e pa li menm ki te vin pale avè m. Ok, ou wè Layann, apre de jodi, si w wè l ap fè bòbòch, fè twa pye. Ebyen, fò pale nèg ou a tou wi, fò pale nèg ou a. Oubyen di l nèg mwen an, enben ok. Ou wè pwochèn fwa, Si m ap mache avè l m ta wè w jis gade m. Baz, fò w leve sou tèt ou menn, fò Djaman ka fè moral ou, fò w ka fè moral Djaman menn. Ou wè nan moman kounye a la, m pap vin kite anyen boulvèse lespri m non frè. Baz, bon fò w konprann yon bagay. Menm non frè. Wè si nenpòt fanm kòmsi ki bezwen yon nèg, kòmsi pou l fè vi l, kòmsi la pou l pran plezi, Kòmsi li pran yon nèg kòmsi ok, yon nèg plezi, yon fanm plezi. Li pran yon nèg, l ap dakò l pran yon nèg kòmsi ki sòt, ki so, pou m byen di. Yon nèg kòmsi tèt pa byen fèt. Li ka dakò pran nenpòt gason. Men yon fanm k ap chèche, ki a la rechèch yon vrè nèg, li p ap pran yon nèg san edikasyon. Yon paran pran tout tan l pou l peye lekòl pou li, pou l peye inivèsite, li menm pou l goumen, pou l travay, pou l al pou yon nèg. Pa bliye depi nèg la yon nèg ki sòt, tout sa nèg la vin enbesil, tout sa nèg la ap di, nèg la ap bat li. Èske w wè sa m di w la? A monchè, kòmanse nève m monchè. M ap mache yon kouto gwo, m ap brase l anndan tou. Tande sa m di w non? Ah, poutèt li menm, e li menm wi, e li menm wi, e li menm. E pa fè m repons, e pa fè m repons. Ah, e pa ba tifi a pa Pa ba tifi a pa Pa di sa. Pa di sa, Sa gen la ou menm non. Pa di Sa gen la ou menm non. Pa di Lage m. Pa di madanm mwen sa non, silvouplè, pa di madanm mwen sa non. Lage m. Non, pa di sa, l pa konnen, li pa konnen. Ou wè pa ou wè sou mwen, oh, non. Nonm nan mache. Oh, konsa, konsa, Bon, m di w, je w chèch anpil wi. Poukisa? Je w chèch anpil. Poukisa? Kounye a ban m verite. Verite kisa? Sa vle di, Manouchka gwo sou vre. A ki bagay se Manouchka? Manouchka. Mwen tande vin ap pale Manouchka. Ki Enben mache. A ki bagay sa fè? Mache. Ou, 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 W ap bat mwen, w ap bat mwen. N ale. Ann ale m di w. Sa m pral di matant mwen. Mwen eta tifi a fè kòm kounye a la sa m pral di matant mwen la. Mwen e Steve ki fè m sa wi, Steve ki fè m sa. M pa gen dwa janm pale avè l ankò. Menm manje a m pa menm gentan fè pou matant mwen menm non. Talè ki pou m pral lakay mwen la, ti rad mwen matant mwen fèk achte l pou mwen. Mache non. Mache m di w. Leve pye w non. Sa mwen gen la? Ou pa ka mache. Mache. A ki bagay sa fè la? Yo di misye mache, l ap vin di se bay m ap fè l. Ou pa tande m di w mache. Ou konn sa m di w. Ou mèt gade m. Ou pa santi w wont? Wont pou kisa? Gade eta ti gason an. E nou sa wi k ap fè yo pale gason mal la. Pou sa m fè pou ou pou se sa w ap ban m kòm rezilta? Bon m di w yon bagay, ou wè lè fanm ap plede pale gason mal nan la, e pa mal la, y ap pale verite. Ou wè lè yon fi ap repwoche laplipa nan nou, se nou k koz wi. Ben w ap fè l la. Wi ou ban m kote pou m fè l, m oblije ap fè l. Ou genlè bliye nan ki eta m te pran w. Kounye a w pral di m repwochan. Men, e ou k fè sa wi. Kisa w ap fè la? Kisa m fè la? Kiyès ki koz mwen fè l? Nèg sa yo frekan wi mesye, nèg yo fè m deplase men. Fè m fè yon pakèt tan. Steve a Marvens sa papa, nèg yo dwòl anpil wi. Fè m vin plede chita tann yon dara menm. Kisa ou jwenn ou jwenn nan moun ou avè yo ou pa jwenn nan mwen? Ban m di w yon bagay non. Ou jwenn mwen nan yon andwa, ou jwenn mwen nan yon ba, m ap pale ansanm avèk yon moun, ou nèke vin parèt, m wap fè anpil eskandal, ou kase chèn mwen, fè ekip grimas. Mwen, paske m renmen w menn, gon fason m pa ka reyaji menn. Ey! Ou wè chèn nan m te kase a? M te byen fèt kase l paske m pa t menm konn kote w te jwenn chèn sa. M achte l menn. Ok, ann kite, ann kite pawòl sa. Mwen di w konsa èske w pa santi w wont? Fanm nan te gwòs pou ou vre? Anplis tou, Dala e fanm ou tout bon, tout bon vre paske. E bon m di w tou wè, y ap toujou ap wè yon fanm kòmsi k ap dè pou bo gason, yo ka pran l. Men yon fanm k ap dè yon gason pou l fè vi l, yo pa pran w paske ou pa vle al lekòl. Baz, wè, ou kòmanse egzajere. Non, se pa egzajere. Non, ban m di w wè, m ta di w anpil bagay la wi men. E m ta antre kote m pa t dwe antre. Ban m di w. Men pou respè tankou m te ka di ke ou se zanmi kouzen m epi ou vin ou sot lakay ou vin pale avè m. Men sa m di w la gen kèk rezèv m fè pou ou menn. E ou kòmanse ap mal pale la wi menn. Li di m ke l se fanm ou. Anplis tou, m te fè diskisyon ansanm avè w, ou konn poukisa trè byen. Paske m t al kot m t al kot Sensenn, m te mande yon Sensenn yon apèl, li te di m li pa t gen, li te di m l ap rele Dala. Dala! Dala! Dala vin jwenn mwen jiskaske, Kòman ye sista? Epi tou li ban m yon minit. Epi tou m pran, m fè apèl lan, m rele, m konpoze nimewo lan, m wè oh bebe. Ti dam nan m pap baw manti, ti dam nan se te ansyen mennaj mwen li ye men. Epa w vini, epa w vini, epa w vini, ou mèt kontinye wi. M oblije pale toujou menm? Non. Wa di m si w pap pale kisa w ap fè. M ap koute w. Si w pale pou mwen deja, m pa kwè m oblije pale. Non, w ap pale kounye a. M ap tande. Sè m nan se mennaj mwen li te ye men li pa mennaj mwen ankò, that's it, I mean fini moun. Ok, li pa mennaj ou epi tou l ap vin di, oh m ap prezante w mennaj mwen, oh Emma, m ap prezante l Ryan. Kote w jwenn ak enfòmasyon sa yo tou? Kòman kote m jwenn yo a? Kòman? Ou pa konn kiyès ki Emma? Epi tou ou konnen pa gwo sekrè k pa devwale. Enben ok. Enben ok kisa? Moun pa, m pa dwe zanmi w nan non sans non. Ni ou menm ni dyaman. Kisa nou pral konseye? Ban m di w yon bagay. M pa kwè e moral mwen vin fè la non. Non, men se pa moral. Tande, tande, non, ban m pale avè w frè. Ou wè la, lajan m, papa m ki voye l. Ou tande sa m di w la? M pa kwè m janm bezwen, m pa kwè lè m pral nan yon pwogram m rele, yo, Steve, m bezwen 200, 300 dola prete m. Non. Mwen, w ap wè, dyaman gen lajan l, n al trip. M gen lajan m, m al trip. Sa pa gade m pa di w pa trip a dyaman kouzon non. Baz, m pa kwè e ou k pou vin fè leson moral pou mwen menn. W ap atake yon limit ki pa pou ou. Non, ban m di w, e pa atake m atake limit, e pa ni, e pa kòmsi nan santiman ke m antre. M fè w wè yon verite. E souvan Ayisyen, depi w ap pale Ayisyen pou byen yo, yo souvan panse se mal ke w ap pale. Ou bezwen konn kiyès ki di m tout bagay sa yo? Wi. M ap di w. Se pandan m t ap mache, m te rankontre Steven, m pa konnen, m pa konn non l byen paske m pa manman l, m pa papa l, m te jwenn li t ap radote avèk yon demwazèl nwa. M tande, oh, ou gen fanm sesi pou ou, ou se lòt bò, bagay. Tout moun sou kat sa rekonèt ou, ou popilè, ou bay bon sèvis, ou sesi, ou se lòt bò. Talè, ban m di w bagay. E konsa wi. Konsa w tande bagay sa menm? Konsa! Sa vle di wè bon lò a m jwenn bon lò a. Steve? Ban m, kiyès ki Steve la? Nou pa ta ka konnen. Niki oswa ti chofè? Kiyès ki ti chofè a? De kisa w ap pale m la? Sa m konn de zanmi w yo? Ti chofè a e patnè ki konn kondi moto a menm? M pa konnen. Mwen moun te wè w se yon ti eleman li kout, l yon ti jan klè. M panse ti chofè ki met bagay sa nan lari menm. Kiyès ki ti chofè a? Mezanmi men, ou pa konn ti patnè ki konn toujou nan baz ansanm avè m nan men. Sa m konn de zanmi w yo. M pa wè sa m te ka di w kò la non. De tout fason, kanpe tann mwen la, m pral chache kòb lan m ba ou, oke? M ap tann ou la. An, fò w tann mwen byen. Kyèt mesye. Kounye a la de pye m mele wi men. Kounye a ti chofè li menm li vin pou tout bon men kounye a mwen menm fò m al mande misye eskiz mwen. Antouka misye ap pran jan l vle menn men fò m mande misye eskiz kanmenm menn. Antouka madanm mwen pral gen kòb mwen la menn. Pral bèl wi la. Mwen menm ou se zanmi m ta vle w avanse. E si m pa fè w wè sa tou m menm jan avè w. Nou pa menm moun. Nou se de moun diferan. Nou pap janm ka menm moun menn. Ou se Steve, m se Marvens menn. Vwala. Donk pa sa fè mwen avè w nou diferan, paske ou se yon amoral. Ou se yon nonm ki endikape nan lespri. Mwen avè w la. Ki kalite w sòti menm? Oh, shit, man. Oh! Lion! Oh, Manman, kòman w ye? M la. E m pa janm tande w. Mwen la. Kote w ta pral la? Yon bagay m al chèche deyò a wi. Kèt. M pap ka al ansanm avè w non menm. Jan m anvi wè w sa ou te manke m pa janm wè w. Ni mwen tou menm m te okipe menm m tap tann m ap tann yon bagay la menm. Yon patnè m ap tann la ki pou pase menm pou nou al chèche yon bagay ansanm avè m. Ale wè kèk fanm w ap tann la. Mwen menm. Ooh M pa te kite Lann kanpe nan lari an pou kont li non. Te m al di l pou l ret tann mwen lòt la. Wouyy a kiyès la Ann ye la? Pale. Sa m wè la? Sa m wè la? Kisa w fè la menm? Kisa w t al regle la menm? E rete m t al rete? Wi ou menm nan, gad figi l. Bon sa sa? Sa m wè w fè la? Nèg la, nèg mwen l te ye, mwen te deside. Nèg ou l te ye, nèg ou l te ye kisa? Wi, lè m te m t ap pale de la non, w te cho, te bezwen konnen. M te gentan konnen. Gade ti pa bon, m p ap kite w menm. E nèg mwen l te ye cheri. Si m vle m te ka ret a nèg la. E paske m te sot, m te wè l te etènèl pou ou, m te oblije kite l pou ou. Pou mwen te kite kiyès? Nèg la. Sa w vle di nan bouda l la? Gad figi ti fi an. Lanlan te just pa t bezwen w ankò li. Monchè, si Lanlan pa t bezwen m, m pa t sou wout mwen, Lanlan pa t ap janm ka konprann pou l pral avè m. Ok, ou pi mal, ou pi mal. Ou pi mal, w a konn Lahan se nèg mwen li ye, poukisa w kanpe w ap radote ansanm avè l? Li pa bezwen w ankò non, li pa bezwen w ankò. Ban m di w, ou wè Lion? Bouche kò w. Lage m! Lage m! Lage m! Ann ale men! Ki bagay w ap fè la? Nou di w ann ale non, w ap fè grimas la. C'est quoi l'histoire? Pa fè dèyè m non. Ou mèt tou al jwenn. Lage m. M di w lage m wi. Lage m mwen di w. Ebyen lage m non. Mwen lòt ki menm ap fè gwo tenten pou wè tou a wi. Lage m. Lage m baz. M di w lage m. Lage m. Lage m non. Lage m. Ou wè. Ban m di w. M se yon bèl timoun ok. Ou wè m manke moso? Hein? M ap fè w favè m ansanm avè w w ap fè tenten sou mwen. W ap fè m mache fè diskisyon ak tout medam yo. Nou pa engra gason, fò m pa ta dwe fè diskisyon pou nou. Mwen m pale ansanm avè w. Ou wè, apati de jodi an, m fini avè w. Tout bon wi. M tèlman fini avè w, m pa bezwen menm pou w bare devan lakay mwen, oke. M pa bezwen menm pou w chye devan baryè m. Ema, Ema. Ema de what? M te ba w kè m men ou pa t konprann sa. Je m te kale ou mennen m nan fè nwa. M plede fè tout depans, m fè tout sa k esansyèl pou m. Se pa di m ap toujou rete atò. Wi bebe, m pa renmen sa w di a non. Èske w pa wè ke m renmen w? Ou pa wè sa? Èske w pa wè m renmen w? M pa renmen dan ankò. Mwen pa renmen dan w ok. M vle w mete sa nan crâne ou jodi an. Mete l nan panse w ok chérie? Je suis folle de toi mon amour. N'est-ce pas baby? Oh li renmen m. Bon, poko piti. Ban m bagay la byen non. E kou m di w sa w tande a pitit, jan w wè m di w lan e konsa bagay yo ye. Ou poko di m non, di m ban m bagay la byen piti pou m konnen. M pa di w se Steeve ki te envite m nan ba m ale, lè m rive m kwaze avèk Lion, m pa menm vle pale avè l menm non. Anba mizè l fòse m, m chita m ap pale avè l. Ou pa konn Emma? Emma? M konnen wi, zanmi Steve lan. Oh, zanmi Steve li ye tou? Bon mwen m konnen se zanmi matant mwen li ye. Non men wè ou ka wè e Steve ki te voye l vin bat mwen tou wi paske li te ban m randevou an. Ah, m pa kwè sa w ap di a pitit. Oh oh, kounya m wè Emma ap pase, m pran l, m ap prezante l Lion kòm mennaj mwen. Hehey! Baton m t al chèche. Kòman baton an? Oh oh, hee! Oh. Map rete wi cheri. Poukisa ou ye kote la? Sa w fè la? Lakay ou m soti wi. Lakay mwen soti? Wi. M jis m ale, m frape baryè a a plizyè repriz, pa gen moun ki ouvri m. Donk m panse si w te la ou t ap ouvri kanmenm. M di pandan m prale a, m di misye kanpe la. Pa pèdi lakay mwen. Ki rapò w gen ansanm avèk lakay mwen menm ou ka di m? Kòman w di sa? M se kay madanm mwen se ki rapò m genyen? Ah. Redi sa w sot di ankò? Se kay madanm mwen. Se kay madanm ou? Wi. Ban m di w ti bagay tou. Bon nou menm menm, Laplipa de gason ayisyen menm, espesyalman ou menm. Ban m di w yon ti bagay, pa vre? Se pa lè w bat yon fanm non fè l soufri. Fi a li pou l bat mwen, sa w konnen? Mennaj Layann li ye. Mennaj Layann? Manti. M pa kwè bagay sa. M pa t pale w pou Layann sa? Kòman sa? Ou pa t pale m pou Layann, ou pale m pou Layann kisa? Bon Koko, sa Layann fè menm? Layann pa t la, sa l fè? Fi a lè pou l pran m pou l lage m nan yon pisin, si e pa Layann m mouri wi. Bon m pa menm konn naje menm. Bon men ni. Ou konprann sa? Ou esplike m li fè w soufri. Imajine w, ou pa, ou toujou di ou pa gen tan pou mwen, pa vre? E okòmansman anvan w te mete m nan kay lan, ou te konn sòti ansanm avè m, ban m bon ti plezi. Sa gen nenpòt 1 an ou pa fè sa. Daprè w menm, imajine mete w sou te nan plas mwen, antanke yon fanm, etandike se pa yon lanmou long distans n ap viv, ou tou pre m, e w toujou di w pa gen tan pou mwen. Cheri. Kounya la bon pitit, di m byen, E sèl Layann ou wè ki genyen kòm nèg? Èske w wè a Layann sa a ou gen yon avni? Jan w ap di sa, ou pa t konnen Layann te mennaj mwen li te ye m pa ka renmen l? E pa m pa ka non, m toujou renmen l wi. Bon, poko. Sendy pa konn bagay sa? Ou anraje, ou pa moun menm. Tankou tout sa k ap rive m yo la, ou bezwen pou matant mwen konn bagay sa yo? Pou l rele manman m pou l di manman m sa pou yo ka pimpe m andeyò? E jan w wè m lan, m pa pral andeyò ankò. Bon, li ta bon pou ou ta manyen ranmase pye w, machè. Pye m byen ranmase. Bon, poko Dala, ou pa wont? Pou manman w panse w vin Pòtoprens, se yon bagay serye w ap regle, l ap depanse lajan voye ba ou, epi kwè se pou nèg w ap mache goumen? Pa w sou avè m. M pa di w m pa goumen pou nèg. Se Ema ki pran m pou l al lage m nan pisin nan. Ou frekan anpil. Gade poutèt la kawo a m ye a. M ka kite kawo a m ale wi. Èske ou pa okouran ke travay mwen rann dèfwa ke m pa gen tan pou ou? Plis, jounen jodi a m te vin lakay ou, ki rezon? Se yon nouvèl m te pot pou ou. On travay ki fè w pa gen tan pou mwen? Cheri, ban m di w, travay la koz m pa t gen tan pou ou oparavan. Ou pa t gen tan pou mwen? Wi, pou le moman m panse m ap gen tan pou ou. Ebyen pou moman lè sa la, l twò ta pou li donk. Ban m di w sa. Jodi a mwen mèt di m sou travay la, m chwazi mete m a disponibilite pou tan madanm mwen te bezwen nan mwen pou l ka toujou jwenn mwen. Poukisa tout sa, pou sa vin ba w pwoblèm pou le moman, lè ke m disponib, m chwazi kite travay la pou m ka ba w tan w, ou chwazi menm fè chwa otreman de sa. Ou konn sa mwen renmen avèk nou nan nou menm nou menm gason ayisyen, se lè fi an pa bezwen nou e lè sa kounye a n ap mache dèyè fi an. Sa w di a m pa, m pa, m pa twouve l mal. Ou demisyone nan travay ou poutèt Sendy. Wi, m jis, m te gen opòtinite pou m fè yon chwa ant madanm mwen e travay la. M jis fè chwa madanm mwen. Sa m konnen, yon fanm tankou yon nèg tankou m, nou pa ka separe. Epi li twò ta pou ou wi Dòk. Kòman m eksplike w di a li twò ta pou mwen? M gen yon move nouvèl pou ou. Bon, m tande e, kòm m tande yo di tout fanm gen 7 so. Jan m ap gade w la menm do w pa genyen non. Oh! Pa e frekan w ye, m pran w pou zanmi m, m konsidere w kòm sè m, konsa pou w ap manke m dega lakay ou a, pa fè m bagay konsa, m al lakay mwen tande. Oh! Bon m ap pale w pou byen w e sa w di m w ap pale m pou byen m nan? Oh! Si m pa t zanmi w, ou panse m t ap janm di w tout bagay sa yo? Ou pa bezwen di m anyen ankò, m p ap esplike w anyen m ankò. Ou frekan anpil machè. Ye oh! M pa ret kwè sa non. Jis jan m ap gade sou vizaj ou la, sa pa pwouve ke gen pyès move nouvèl menm bò kote pa w. Non cheri, se pa vre. M gen yon bòn nouvèl pou ou, oke? M ta anvi tande l. Ou renmen tande l? Anpil. Mentnan m gentan gen yon lòt nèg. Ou konprann? Sa se bon nouvèl lan sa. Poko, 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 m gen yon bagay pou m di w. Kòm kay lan se ou menm ki te anfème l, m se yon moun, m se yon jèn fi, m pa renmen kòmsi abize lè m pa bezwen, sitou lè m pa renmen nèg lan pou m ap abize, pou m ap pwofite de afè l. Ou ka ban m 2 jou pou m ka etire bagay yo nan kay lan, bagay mwen yo. Ok, ok dò. A bon entendeur, salut! mesye. Hey! Pa tout sa m manyen kont mwen, m rayi tèt mwen. Kèt, ou kwè m ap ka viv? Wouch, gade pwoblèm, gade pwoblèm, gade pwoblèm, mesye o. M pap ka rive lakay mwen konsa non. Matant mwen pral mande sa m gen. Pwoblèm yo twòp. Kèt m achte anyen m bwè mesye. Yo, tout sa ou t fè pa sa rive la papa. Kòman sa? An ou mande kòman sa ankò menn? M baw randevou menn, m diw map tann ou nan yon ba menn. Ou rete ou ret chita boudaw lakay ou menn, m pa konn se kèk siwo ou bwè menn, ou kite m nan ba menn jiskaske ou fè yon pakèt vye bagay vin rive m menn. Men ou konnen te kapab gen yon ti enkonvenyan monchè, ou konnen mwen m pap baw randevou pou m pa vini. Ah monchè ou menm a nèg ou yo toujou ap fè yon ekip grimas menn. M met, si w konn sa k rive m lòt bò a, w ap sezi frè. Sa te gen la? Zanmi, m rete m chita nan ba, m rete la, m rele w, telefòn ou ap sone ou pa janm pran l. Kounye a m vin, m t ap bwè anndan menn, kounye a m vin nève, m sòti m al pou m al lakay mwen. Se nan moman sa menm m tou kwaze Dala. Oh! Apa ti manzè ap mache l ap pale pou kò l. Sa sanble a ti demwazèl m te kwaze Dèlma a. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Apa m wè w ap mache w ap pale pou kont ou? Pwoblèm mwen gen yon bagay m ap kalkile la wi. Humm e sa k fè m wè w dezole konsa? Men m sonje m konn wè w yon kote. Bon, sa pa enposib non paske m sonje m te kwaze avè w tou. Dèlma? Sou yon plas. Ah bon, se ou menm ki te peye chofè a manje. Kòman w ye menm? Ah wè. Ah m anfòm wi, ou menm? M byen. Men kòman w ap mache nan lari a konsa, dezole konsa, kèt. Oh, enben ou byen frape monchè, ou byen frape, pa vin di m bagay ki pase w mal monchè. Ou byen pase monchè. An e konsa w rele sa? Ou e pa Dala w di menm? Zanmi m jwenn Dala, se byen kontan se vre. Kounye a m pran ti manzè, ou konnen, m te ba l foto, tout bagay sa yo menn. Kounye a m vin pran l pou n pale ansanm avè m pandan nou chita menn n ap pale. Li gon moun li wè l al kote l. Kounye a mwen m saj. M rete la nan telefòn mwen, m te tou ap tèks yon lòt ti ledi. Al gade si w konnen manzè vin parèt baz. Yes. Emma menn. Pa di m, ou jwenn wi gason. Se misye k ap pale tenten. Emma fout mwen yon kalòt marasa lòt bò sa baz. Bon Emma trennen manzè pran pou l al lage nan pye. An pakèt grimas monchè. Pakèt bagay dwòl wi menn. Ya rete wè tout sa t rive la akoz de ou papa. Ah monchè, m pa tap janm fè eksprè menn. E pat fòt mwen menn. Ah je te jure e pat fòt mwen. Monchè, menm bagay sa menm bagay sa vin mete m yon kote ki dwòl menn. Yo, kot ti chofè menm? Ti fi m tèlman gen pwoblèm wè se te nan pye m yo te ye wè nan mache m pa tap ka mache rive lakay mwen la tèlman m pa bon la. Kèt. Ki pwoblèm ou gen konsa? Ah, menm si m ta di w pap ka ede m, dayè m pa ka esplike w, e kwaze m kwaze avè w, n ale, n a pale. Kanmenm, ou ka toujou esplike m, ou pa janm konnen petèt m ka ede w. Ah, ou pap ka ede m nan pati sa, pito m al lakay mwen pito. Non, pa fè sa, pa ale. Eseye pale avè m. Kòm m pa rekonèt ou, ou pa ka di matant mwen anyen, pitit ou, ah. Oh, ou gon matant k ap ba w pwoblèm? E pa matant mwen k ap ban m pwoblèm non. Ban m pran fè la pou m ka pale plis. Ah, ok. An yon ti patnè m avè la. Kèt, ha? Pa bezwen di w bagay sa, li pa enpòtan pou ou. Ah, ou kapab. Ti patnè wi m renmen avè l k ap ban m pwoblèm konsa wi. Kòm e pa li menm tou non akoz de li ki fè m ap pase mizè a non men se akoz de yon ti ansyen mennaj mwen lè m te piti. Misye rele Jamon, Jamon! Jamon? M pa dwe fè l konfyans, m te dwe brize kè li. Ou plede ban m panye, tankou se Stephen Curry. Si m pa retire kò m anba w, monchè mwen ka fè kè wi. Lavi m te nan klète, kounya ou fè m vin fè nwi. Mefye, mefye, pou sa w fè m yo m oblije mefye. Mefye, mefye, pou sa w fè m yo kounya m ap mefye. Yeah, pouki lavi fè m sa? Defo konfidans ou chwazi livre.